Mwen vin avèk videyo sa pou montre nou kòman lòt peyi pèp kapab manifeste. Lè nou gade bò lakay pa nou, lè pèp ap manifeste, kòman yo manifeste. Men lè n ap gade nan lòt peyi, e lè n ap swiv manifestasyon yo, y ap revòlte de sa k pa bon, e y ap chache dwa yo, e kòman yo chache dwa yo. E lakay pa nou, nou menm, lè pèp ap manifeste, yon kote, e nou wè, e sa gen dwa mal pase. E maten an mwen vin avèk videyo sa pou montre nou kòman pèp la ap manifeste, kòman polis yo, yo rete, e kòman pèp la li menm li manifeste, ke li pa tire kou sou popilasyon, e sou polis yo, e popilasyon an li menm, polis yo pa tire zam, pa tire kawotchou sou yo, e pa tire bon bal la sou yo, yo pa tire e dlo grate sou yo. Se konsa mwen wè sa fèt. Men, lè m al swiv anndan videyo a, gen yon kote, gen yon polis, e ki gen, m pa konn si se men l ki pran sou gachèt la, epi gen youn ka rive pran yon katouch nan pye. Ebyen, kisa yo fè lè moun nan pran katouch la? N ap swiv nan videyo a byen, e fò nou gade videyo a byen pou nou wè. Lè l pran katouch la, gen 2 polis ki gentan pran l, yo mete l sou pankad pou yo kouri lopital avè l. Bon, yo gen machin anbilans yo ki la, yo kouri mete l sou pankad la, y al avè l, e pral pran swen l. Men lè m gade manifestasyon lakay nou, lè yo pran yon jèn, oubyen jèn nan tonbe l pran bal, se ak kout pye yo maltrete l. E ki pa ta dwe sa, lè pèp la ap manifeste l pran bal, oubyen l pran yon bal kawotchou, oubyen l pran yon bal reyèl, ou ta dwe pran l kouri ba l swen. Se sa ou ta sipoze fè. Se sa ou ta dwe fè. Men se kounye la, lè l pran bal, se maltrete ou maltrete l ak kout pye. Li vin pa bon, li vin manke, li vin manke entansite, li vin manke, kòmsi ti vin wè sa lapolis genyen kòm sèvi e pwoteje a, la m vin wè yo pa genyen l. Ebyen m oblije vin avèk videyo sa pou montre nou kòman pèp sa yo ap manifeste, youn pran bal, yo pran l, yo kouri mete l sou yon bagay, yo kouri avè l. Yo kouri avè l, yo gen anbilans la, yo gen doktè la, pou yo kapab gentan pran swen l la, ke pou yo pa kite l mouri. Ou konprann? Men lè nou gade lakay nou, lè sa yo ap fèt, kòman maltrete nou? Ebyen m vin avèk videyo sa pou nou. Mwen di w rete swiv ansanm avèk nou, n ap toujou pote enfòmasyon sa yo pou w konsa sou chanèl.